Lè n ap gade sa k ap pase nan sal klas nou yo ann Ayiti, When we observe what's happening in our classrooms in Haiti, elèv yo pa renmen poze kesyon. The students don't like to ask questions. Yo pa renmen reponn kesyon tou. They don't like to answer questions either. Paske se an franse yo dwe fè sa. Because those questions have to be answered in French. Yo pè fè fot pou lòt elèv yo pa ri yo. And they are afraid to make mistakes so that they don't have a public embarrassment and other people laughing. Sa k pase? So what happened? Timoun nan reflechi an kreyòl. They think in Haitian Creole. Se an kreyòl repons lan fòme nan tèt li. They have the answer in their mind in Haitian Creole. Li gen yon efò pou l fè pou l tradui sa l panse a an franse. But an extra effort is needed for them to translate that answer into French. Anpil fwa, li pa rive fè sa. So many times, they just, more often, just don't do that. They Si ansèyman an fèt an kreyòl, But if we teach in Haitian Creole, l ap kapab di egzakteman sa l panse a. They will be able to say exactly what they are thinking about. Mèsi. Thank you very much. Ya, m ap di nou tout onè. Onè. Ok. An fèt, pwofesè Gerda, m ap tou di w ke se pa sèlman elèv yo ki gen pou fè travay sa nan tèt yo. Well, Professor Gerda, I have to tell you that it's not only the student who have that problem of translation. Mwen menm antank ansenyan, m wè difikilte ke sa genyen lè m ap ansenye an franse. Me being a professor, I see the difficulties that happen when I have to teach in French. Ya, paske mwen tou, m oblije panse dabò an franse, an kreyòl, epi avan pou m tradui l an franse. Because me as well, I have to think about the answer in Haitian Creole and translate it into French. Donk, se yon veritab pwoblèm. That's a dilemma. Mwen menm, m fè diferans lan, ansenye an franse e ansenye an kreyòl. I made the difference between trying to teach in French, trying to teach in Haitian Creole. M wè ki avantaj li ban mwen. And I really realized that it has a lot of advantage for myself being a teacher. Se ke mwen pi alèz nan sal klas la. The thing is, I feel more at ease in the classroom. Mwen alèz tou senpleman paske kreyòl la se yon lang ke m metrize. I'm at ease because I master Haitian Creole. Metrize yon lang, sa vle di m ka bay blag nan lang lan. And mastering a language means that you're able to give jokes, to make jokes in that language. Men se pa pran blag an franse ou an angle pou m tradui an kreyòl, non. But it's not like taking jokes from English or French and then translating to Creole. Men se pou m spontane nan blag ke m ap bay yo. But it's all about spontaneity. You have to do it on the spot. E mwen, m toujou panse ke imou e ansèyman, sa mache ansanm. And humor, teaching, they go hand to hand. Donk, lè m ap ansenye an kreyòl, m vrèman santi m alèz, jan m renmen di a, baskèt la koule, se yon baskèt san zo. So, like I said, I really feel at ease, and I really feel at ease. Vwala, se In basketball, it's a swish. Yeah. Donk vwala, m santi m, donk, ansèyman an pase pi fasilman, donk, kè tout moun kontan finalman. So my teaching goes smoothly when I teach in Haitian Creole, and then everybody understands. Mèsi. Thank you very much.